Remèd natirèl pou ou menm ki gen ipètansyon, sa yo rele tansyon an. Si w gen yon tansyon k ap fatige w, k ap toumante w, remèd doktè pa ka fè anyen pou ou, rete gade videyo sa. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladan l, m ap pran ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Remèd natirèl pou moun ki gen ipètansyon, ki bagay ki rele tansyon wo a. Pa neglije koute e tande pou kapab konnen kijan pou fè remèd sa a. Ki engredyan w ap sèvi pou desann sa k rele ipètansyon, tansyon wo a? W ap bezwen 2 ou 3 bètrav wouj. W ap bezwen 2 kawòt. W ap bezwen yon ponyen pwav. W ap bezwen dlo. Apre sa, ki jan ou pral prepare remèd sa a pou tansyon wo sa a? W ap kale bètrav la avèk kawòt yo. Rache yo, mete yo nan blenndè. Ajoute 150 mililit dlo. Blennde l pandan kèlke minit. Apre, ajoute yon ti dlo pou rann li plis likid. Ajoute yon ti sèl ak yon ti pwav tou piti. Mete ji a nan frijidè pandan 10 a 15 minit pou l konsonmen byen konsonmen avan ke ou bwè ji sa. Kijan w ap bwè ji sa e ki fason w ap bwè l? W ap pran yon vè pou mezire. W ap pran yon vè, mezire yon vè, bwè chak maten, yon fwa pa jou. Ou menm ki t ap soufri avèk tansyon wo sa yo rele ipètansyon an, w ap jwenn solisyon avèk remèd natirèl sa. Si ou menm tou ou konn sèvi avèk fèy zanmann, mete l anba pye w, mete l mare sou tèt ou, bwè te fèy zanmann nan tou, l ap ede w anpil anpil avèk tansyon wo. Remèd natirèl, se sa li fè, li ede w avèk maladi w la. Ou menm ki ap gade videyo sa e k ap koute, pa kenbe videyo sa pou ou, pou kapab ede yon lòt moun, kisa w ap fè? Se pataje videyo sa avèk yon zanmi fanmi ke w konnen ki fè tansyon, k ap goumen avèk yon tansyon wo maten midi swa, ke konprime doktè pa fè anyen pou li. Fè l eseye remèd natirèl sa pou l kapab jwenn solisyon. Pa bliye jan m toujou di, priye sou remèd yo avan ke ou bwè yo. Si ou menm ou konn yon lòt remèd, remèd natirèl pa janm fin twòp, ou kapab toujou ban m eksperyans pa w nan kòmantè lan pou m kapab konnen yon lòt eksperyans de remèd natirèl. Nou konnen remèd natirèl pa janm fin twòp, resèt yo pa janm fin twòp. Toutotan w konnen plis, se tout otan n ap rele aba maladi, aba soufrans. Pa bliye jan m di an, priye avan ke nou bwè medikaman yo, fè Bondye konfyans epi bwè medikaman pou jwenn solisyon. Se te Doudoune Life, n ap pran randevou pou yon lòt videyo. Bye!